nou byen tande m. Silvouplè, di m si nou byen tande m. Pou m ka rele Melou. Nou byen tande m. Wè, youn pa, yo pa reponn non. De koze. Ok, nou byen tande m? Èske tout bagay nòmal? Ok. Ban m rele Melou kounye a. Hello. Alo, mwen tande w, wi. Ok, eseye mande moun yo si yo tande w la. Pale, pale, mande si yo tande w. Èske nou tande m byen? M ap tann yo. Melou mande nou èske nou tande l. Ok, wi yo tande w. Melou, kote voice sa yo pase yo pran lari? Ok Demyèk TV. E m pa nan zen entènèt dayè m pat konn mete pitit mwen sou entènèt pa vre? Yes, sa. M pat vrèman nan zen entènèt ke sa. M pat konn mete pitit mwen sou entènèt ke sa, m pat konn ap pede afiche pitit mwen. Menm si m te konn wè w nan foto, m te konn wè w te konn mete yo. M konn wè w te konn mete sou Instagram ou. M pat konn ap pede afiche pitit mwen ke sa sou entènèt tankou jan tout moun ap fè videyo a pitit. Tout moun te konn afiche pitit yo lontan. Men jan moun konn ap fè la m pat konn fè l konsa mwen menm. M mete li ke par hasard. Ok? Ok. Gon fake paj ki te rele Jenny Queen Bouzen. Ok. Fake paj la fin pibliye foto Shama. Ou tande? Ok. Lè fake paj la fin pibliye foto Shama, li tag nou tout nan foto Shama. Ok. Aprè lè fake paj la fin tag nou tout nan foto Shama, kounya la fake paj la ekrim pral voye mesaj yo montre w demen si Dieu veut. Fake paj la ekrim, fake paj la dim konsa ke l pral pibliye foto pitit mwen an. Ou tande? Yes. Lè fake paj la di ke l pral pibliye foto pitit mwen an, kounya la mwen di l, mwen di, ou konnen yo te gentan pibliye foto Shama, e tout moun nèt te di se Fedna ki dèyè fake paj, dayè moun yo konn Fedna pase m, ou konn poukisa m pa p pale klè Dèmiyèk? Paske gon grenn moun yo gentan pa vle wè sou rezo a, m pap janm metel nan zen, e sam te di e Fedlame yo jodi a tout yap pale m di wè, ou wè Ricardo Nelson, si kòmsi m pral nan ap TPT avèk Jenny Queen, map frape Ricardo Nelson tou. Mwen di Ricardo Nelson gen twòp pwoblèm pou m al foure Ricardo Nelson nan zen. Paske 99 pousan bagay mwen gen sou telefòn mwen enkli Ricardo Nelson ladan l. Si Jenny Queen te renmen mari l, si Jenny Queen te renmen mari l wè kaka l fè jodi an DMX pa tap janm fè l. Wè tèt mesaj mwen mete yo, kote m jwenn yo? M konn pale ak Christie nan telefòn, m konn pale avèk Dansèn nan telefòn, mwen te nan gwoup la desepsyon, mwen te nan gwoup pasyon, kòman m fè genyen yo? Ou te tèlman fè m konfyans, mwen m gen tout achiv la kote m te konn ap pale pou ou, ou te tèlman fè m konfyans, ou te konn voye bagay ban m kenbe pou ou, tèlman ou te fè m konfyans, epi kounye a w ap mete voice mwen deyò. Lè kòmsi m fin rele, m fin rele. M fin rele manzè, m di kèt m pa konprann, sa p ap pase konsa. Kòman fè moun sa di tèl bagay, tèl bagay? Manzè di m, manzè voye nimewo Ricardo pou mwen otomatik. M rele Ricardo. Mwen di Ricardo konsa, a, di Fedna poze l mwen m pa konn nan kaka a pitit mwen. Lè sa zen an te fèk cho sou entènèt la e sa fanatik te konn ap joure m depi m mete foto manzè fanatik di 3 bouzen, 3 sesi 3 sela. Dayè m toujou di sa, kit te te pou Fedna kit te pou Jenny se fanatik ki mete moun nan zen. Yes. Depi m pibliye foto mwen fanatik kòmanse joure se 3 bouzen, 3 sesi, 3 sela. Dayè si mwen te nan rezo sosyo, fanatik ki mete m nan rezo sosyo. Jenny Queen konn sa trè byen, premye fwa non m site nan rezo sosyo, m gen yon ti pyebwa devan m m rache tout fèy ti pyebwa Thomasin nan lakou lakay li, tout tan l ap fawouche m l ap di sa. Eskize m, avan sa tou ou te konn joure, e mwen m se youn nan moun ou te konn joure anpil si m pale yon bagay de Jenny tankou alepòk m te di. Epi, ban m di w yon pawòl Dèmiyèt, ou wè sa m te byen rive, bezwen rive ladan l. Ou konn kòman Jenny Queen ye? Jenny Queen se yon bon manipilatris li ye. Dèmyèt, m pa nan gwoup ou m ap kondwi ce jour là mwen avèk makomè m nan machin nan. Yo ekri m nan telefòn yo di m men Dèmyèt TV ap pale mal nan yon gwoup. Ou tande, nan yon gwoup l ap di ke djòl mwen sirèt. M nan m ap kondwi avèk yon makomè m. Yo nik fin voye voice la ban mwen makomè m nan demanti. Ou konn sa manzè fè premye nan kont lan kanmenm li tou bloke m sou Instagram. M gen anpil mesaj ki sou Instagram mwen, li tou bloke m. Ou wè depi w bloke moun nan epi anpil mesaj tou delete otomatik. Ou menm ou gen yo moun nan pa gen yo ankò paske li paka jwenn ou sou Instagram. Yo di m men dènye ex la dènye ex la pale mal, ap di m djòl mwen sirèt. E lè sa m lage nan bouda w sou Instagram. Èske, èske, Malgre sa m konn di w konsa ke èske w talè, pwoblèm m ap fè fanmi m pote. Talè, èske w te jwenn, èske w te jwenn kote m te di w djòl sirèt la? Ki kò sa? La Repiblik. Enbesil ki nan kò m. Yo di m ou di m djòl sirèt. Premye sa m ap mande ban m prèv kote l di m djòl sirèt la. Se lè sa m te ap m t ap tanpete avè w sou Instagram nan wi. Ya. Kounye a la, lè yo voye bagay la ban mwen, li voye nimewo Ricardo ban mwen otomatik, m rele Ricardo, di l konsa men sa Fedna fè. Men sa, men, li di m rele Ricardo. Li pa di m di men sa Fedna fè. Ou wè m pa p mete pase genyen. Lè m rele Ricardo, m di Ricardo ban m di w yon pawòl. Mwen di konsa, wè mwen menm, m pa nan bagay pitit mwen sou rezo sosyo. Mwen di dayè pitit mwen lekòl kay mè. Mwen di konsa, e sa k fè, ou wè lè premye fwa yo mete non m nan rezo sosyo, e pou pitit mwen m plis pè. M pa menm pè pou mwen menm, paske m konnen rezo sosyo se tè glise, m pè pou pitit mwen. Paske si yo fè nenpòt bagay, y ap flanke l deyò ban mwen, e sa m te di yo. Ou konprann, m di konsa ke m pa p nan rezo sosyo akoz de pitit mwen mwen menm. Ou konprann? Kounya la, lè m rele Ricardo, Ricardo di ok Melou m pral jere sa. Devan Dye dèmè TV fake paj la tou pa ekri m ankò. M di Ricardo konsa, avan m te lage voice la m te gentan di Ricardo sa menm nan telefòn. Mwen di Ricardo mwen menm, kòm m tande se madanm ou k ap pibliye foto timoun yo. Mwen di konsa ke mwen menm yon moun ki pibliye foto pitit mwen m p ap nan kaka. M di si Fedna pibliye foto pitit mwen, kote m jwenn Fedna, li te avèk Ritz, li avèk Nisha m p ap nan kaka avè l. Paske mwen menm m pa konn bagay avèk pitit moun. Ou tande, m di m pa konn bagay pitit moun, piga moun manyen pitit mwen. Lè sa zen an fèk bagay sou entènèt la. M pa pale anpil non. Ou wè menm zen Louna m pa pran. Ou wè Jenny Queen lap fè pòz li fòl konnen ke l te gen moun ki te edike dèyè l. Ou wè zen Louna, m ap tande zen Louna, Louna tèlman travay pou Jenny Queen, m di waw. M di konsa waw. M pap menm antre sou zen Louna. M ap pase sou zen pa m sèlman. Ban m di w, e. E m sot pibliye yon bagay sou Instagram mwen kote ke m t ap pale de. Ah Shayenka ou pa bezwen di manti Shayenka. Shayenka ou pa bezwen di manti. Shayenka ou pa, ou pa, ou, ou, ou wè Shayenka ou konn poukisa m pa m pa okipe w? Paske m sonje gon lè yo te di konsa ke w gen foli Chanel. Ou wè ti grenn voice sa m genyen la. M pap okipe w Shayenka. Ou wè yè m ap pale avè w mwen di konsa mwen menm mwen gen sekrè gen bagay m pap janm repete. M pale avè w nan telefòn Shayenka mwen di w ke m pap di w li. Mwen di w ke gen bagay k ap pale m pap janm di l paske mwen gen bagay m pap repete e gen bagay m pap met deyò. Kote m konn Darcen? Shayanka ou di m se manti, m ap poze w yon grenn kesyon Shayanka, kote m konn Darcen? Kòman m fè gen mesaj Darcen sou drive mwen? Ou konprann? M p ap mete mesaj la deyò pou rezon pa m. Paske kwè si m met mesaj sa deyò, gen twòp lènmi k ap fèt. M pa anvi kreye lènmi. M p ap met mesaj la deyò. Kote m konnen l, kòman m fè gen mesaj la? Se paske l te fè m konnen l te konn ban m kenbe mesaj pou li. Ou konnen m pa t bon konsa w te konn ban m kenbe mesaj pou ou. Premye sa w fè, ou nan kont avè m, premye sa w fè, kote w konn adrese m, ou konn mande m sèvis, m pa bezwen di ki sèvis ou te mande m nan, w kouri al siprime yo. Dèmè ti m ka voye screenshot kote l siprime mesaj yo e m p ap met mesaj yo nan lari pou m montre l ke m pa kokorat menm jan avè l. Ou wè premye sa m di, li nan kont avè m, premye sa l fè l al kouri siprime mesaj kote l konn abitye mande m sèvis, m p ap di ki sèvis. Aprè sa l kouri siprime yo. Chans kote pou mwen m te gentan voye yo sou telefòn pitit mwen an, m genyen yo la. Ok, banm di w pawòl. Tout l ap rabese m sou rezo sosyo, m gen voice yo. M gen voice kote l ap rabese m avèk moun. Melou. Pandan ke m ap fè tout bagay, l ap rabese m avèk moun, l ap trete m de chyèn. M avèk moun, l ap trete m de chyèn. Melou, banm di w pawòl Melou. E m t ap di sa nan live la, e m te di sa, m te di konsa mwen menm m p ap pale nan afè nou paske. Ou ka di l devan tout moun yo la, m pa t janm, malgre w te konn ap joure m wi, m pa t janm konn joure w. Kòmsi yon moun konn ap joure vre, m te plis konn ap ri. Ou konprann? M te plis konn ap ri paske m te toujou twouve di kyèt menn. Moun nan sinema yo k ap joure m nan, but se konnen yo pa konnen oubyen èske se fou yo fou. Se youn nan bagay ki kenbe m. Kèlkeswa moun ki te joure Demièk TV, ou p ap di non m ap fè gè avè l. Eskize mwa wi, ou konn sa m vin konprann jodi an la? Ou konn sa m vin konprann? Pa gon fake paj ki te konn fèt sou non Fedna k pou sal pitit mwen vre. Paske ou wè lè m rele yon jij, ok m move moun konsa, Ricardo Nelson vin demanti m, vin demanti m la, mwen move moun konsa, mwen pral nan tounaj ansanm avè w, m ka tire moun wi, m pral nan tounaj ansanm avè w, mwen wè w nan nan kont avèk manman pitit ou, mwen ap rele jij pou ou, m move moun ke sa, m ta di w konsa fè yon lòt bagay avèk demwazèl la, m ap rele jij pou ou, m di w a se yon jij ki pa ka vin fè bagay sa la pou ou. Se yon jij ki ka vin pran telefòn nan pou ou. Move moun konsa, lè zen an fin fèt, lè Ricardo fin fè, lè bagay la fin pase, lè m rive m pa di yon mo. Lè manzè konn bagay la, li di konsa, ah ou te wè yon zen fèt devan w pa di mwen, m di ah, mwen di konsa mwen pa panse bouch mwen nan zen sa, poukisa m pa vle lè Ricardo kòmsi deplase ansanm avè m la yon kote, pou l panse ke m ap foure bouch nan afè l. Ou konprann? Mwen di konsa ke e sa k fè m pa t di w anyen. Mwen di si se Ricardo ki di w, ok, kounya la, si w poze m yon kesyon, m ka reponn ou. Men m di e pa mwen k pral di w men sa k pase ant Ricardo avèk manman pitit li. An, lè sa m te ka tire moun konsa epi m pa t toujou tou tire kaka. Zam mwen te sou mwen lè sa wi. M pa t brake l sou li. Epi se jij m te di w rele yon jij vin pran telefòn nan pou ou. Ah, w ap mache a zam ou wi Lou. Non, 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 tounaj m ta pral pran pou, m ta pral fè pou, avèk Ricardo. Ok, Melou, e lari a te bay tou ou menm ou te gon ti zye pou Ricardo. Èske se vre? Epi ki bò sa? Ki bò sa? Ki bò sa? Epi e tout bagay sa yo wi. Imajine w lari an bay ke m kouche avèk papa Jenny Queen. Dènye pawòl la pale vre. Se yon bagay ki fèt, m pap site kòman l te fèt. Kòman fè w vin mete, w vin mete vi prive moun nan deyò konsa? E pa mwen menm li te ye non. Ou di m sa deja, w vin mete vi prive tifi an deyò. Ou joure tifi an koko santi. Melou, Melou, eskize m, Melou, Melou, kòm nou gen nimewo n ap jere sa, n ap jere sa demen, èske w gen tout voice pati, paske ban m di w, M pa vle fon bagay la kòmsi kote ke menm si m pa gen tout voice ou yo. M ap di w sa ankò Dèmiyèz, m ap di w sa ankò, ou wè mwen menm, m p ap janm rive nan stad kokorat sa pou m mete anyen manzè deyò. M p ap janm, ou konn poukisa m p ap fè l? Mwen di w sa ankò, nenpòt mesaj, nenpòt screen m pral mete deyò, ou wè manzè, manzè, manzè ap bat kò l la, ou wè tèt mesaj yo m mete deyò sèlman manzè konn ki mesaj yo ye. Tèt mesaj mwen mete deyò a manzè konn tout mesaj yo nèt. Ou konprann? Men m p ap fè sa. Papa Jenny yo te di w, papa Jenny an e dyaspora a? M pa konnen si l dyaspora non men menm. M pa konnen si l dyaspora paske ban m di w yon pawòl Dèmiyèks. M tande m ap met sekrè tifi an deyò. M pa konn anyen de tifi an Dèmiyèks. Ki jan de fanm mwen ta ye? Men ou fè pòs ou di konsa depi yo mete voice w ap lage tout bagay nan lari. Kòman? Ou fè pòs ou di konsa depi yo mete voice w ap mete tout paw yo nan lari. M pa janm mete yo deyò vre. Ok, ok, ok. M ap ba yo presyon pou yo fè di, pou yo fè moun yo poze. Li konnen byen m pa t ap janm fè sa. Ebyen jiska mentnan m pa kwè, jiska mentnan voice ou yo pa nan lari non. Ke moun yo poze. M pa, ebyen non, m ap ba yo presyon pou yo ka poze yo dèmyè. Si m mete yon grenn voice nan lari. Bon m gon grenn voice la mezanmi, si w tande vwa lòt moun nan grenn voice la. Si m al mete grenn voice sa deyò, mwen gentan konnen ki zen l pral fè sou rezo sosyo a. Jodi m ap di yon fanatik Fedna sa, yon moun ki pwòch Fedna, ki yon fanatik m pa konnen ki toujou ap poste. M di m pap janm mete anyen deyò. Mwen di konsa, konn poukisa m pap janm mete anyen deyò? Mwen di konsa, kounya si m al mete yon bagay deyò, gen anpil bagay m ap kraze k pa sipoze kraze. M di m pap mete anyen deyò vre. M di yo m ap mete bagay deyò jis kòmsi pou yo ka fè moun yo poze. Ah, mwen, Dèmiyèk, devan Bondye, m ap tou di w sa nan voice la. Nenpòt moun nan. Kòm ou wè, ou konn sa jij lan te di m? A mèt repriz y ap rele m nan telefòn, m ap di yo konsa ke ebyen oke pa gen pwoblèm, m pral kot tèl jij avè w, n al fè tèl bagay, n al fè tèl bagay wi. Nan epòk ou tande m t ap tire Christian Dèmiyèk TV, m ap jije a 3 moun nan tribinal wi. M pa ka tire moun sa yo. Ou menm. M ap jije a 3 moun nan tribinal. M pa ka tire moun sa yo non, se Christie m ka tire. M ap jije a 3 moun nan tribinal. Ou toujou nan kont a moun ou menm? Se pa kont moun k ap fè, m te gon premye machin yo vòlè li, bagay tout moun te konn bagay sa, yo vòlè machin nan epi m t ap jije avèk moun nan. Ok, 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 ok. M gen moto m, m gon epòk dèmyè m tèlman ap mal pase, m gen moto m yo vòlè l. M gen machin kòmsi se yon karma k nan bouda m, paske m ap rantre nan kò m nan yon bagay m pa konnen. M gen moto m yo vòlè l, m gen machin mwen yo vòlè l. M gon epòk. Ok, ok, ok. Yeah, tout lè kòmsi ou konn m konn tande m ap di konsa ke nou ou enmède m twòp paske ou pa konn kòman moral moun ye, ou pa ka ap enmède moun konsa. Tout lè sa e pwoblèm sa yo m ap andire. Men nou pa t anmède w. M gen machin mwen yo vòlè l. M gen moto m yo vòlè l. Tout lè m ou non ou te konn lonmen non m pa di sa. Ou te konn lonmen non m. Non. Tande m cheri. Mwen m pa t konn e lè w atake m m lonmen non w paske si m pa t konnen w m pa t konnen w nan nivo pou m te lonmen non w. M pa t konnen w pou m te lonmen non w. Se lè w vin ekri ou pran pose pou Jenny. M pa konn ekri w pran pose pou Jenny Demi-X. M pa konn ekri w pran pose pou Jenny. Ki lè w konn ekri m? Mwen ekri w lè w lonmen non m. Mwen ekri w chak lè w lonmen non m. Mwen konn dènye, ou konn sèl ki lè m te ekri w Demi-X, sèl lè yo te di m ou t ap di m djòl sirèt la. Se sèl lè sa m tande men Demi-X ap di m djòl sirèt nan yon gwoup. Gwoup sa m te konnen l. Demi-X ou te fè yon gwoup, gwoup sa e kòm se pou Fedna w te fè l Demi-X. Èske m manti? M pa t gen. Di m si m manti Demi-X. M pa t gen, tande, men kijan. Demi-X, an klè. Ban m reponn ou. Non, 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 non. M pa vle w fè l konsa. Tande m, tande m. M pa gen gwoup pou Fedna. M pa janm, m pap janm gen gwoup. Men kijan. On moun, m ka gon, m ka gon gwoup, epi gwoup la, li gen plis moun on moun on bò. Menm jan sou Instagram mwen an la, kèlkeswa sou, kèlkeswa sa l ye. Fedna gen plis fanatik ke Jenny. Ou pa vle asepte sa? Fedna gen plis fanatik ke Jenny. Kèlkeswa sa on moun fè la, w ap jwenn plis fanatik. Al fè on vòt la, di vote la, w ap jwenn plis fanatik Fedna ke Jenny. Ke m bay nimewo sa la, tande m. Si m bay nimewo sa, tande non. Nan gwoup sa, nan gwoup, se nan gwoup sa menm wi. Yo di m, men tèl bagay ap di. E m konnen ke nou sou gwoup la vre. Lè yo di m men dènye sa ap di m djòl sirèt, tounen kriz mwen mwen raje, m ap kondwi m manke fè aksidan. Non, men lè konsa, tande, lè w tande yon bagay konsa, anvan w di sa w sipoze gen prèv pou w di konsa, gade, voye pou nou kote dènye ex di w ou djòl sirèt. Vwala. Men yn fwa ke ou pa, yn fwa ke ou pa gon prèv dènye ex te di w djòl sirèt. Epi m te di w sa tou, lè m t ap pale avè w la, m te di w sa kareman, m te di w sa kareman, m te di w ou di m tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, donk se konsa m ye. Mwen, men kijan? Ou wè mwen menm m se yon moun ki trè kategorik, lè m ap pale avè w la m di w konsa, kòman fè w ap ouvè bouch ou ap di m tèl bagay, tèl bagay sou gwoup ou, e sa m te di w lè m t ap pale avè w la, si w raple w aprè e sa m te di w. Non pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, pa gen gwoup pou entèl, entèl, non m pa nan bagay, m p ap travay a moun pou m pa peye, moun pa peye m, m pa nan, m pa nan, sof ke si jodi a la m di m ap fè yon gwoup WhatsApp, m pa kache di w l ap toujou gen plis moun Fedna ladan l. Si m di m ap fè yon gwoup, ou wè sa m di w la non paske e yon moun fò w asepte l ke Fedna gen plis fanatik. M pa konn si w konprann non. Yeah, ebyen se sa vre. Se sa k pase. Ok, m reponn ou. Imajine w Dèmiyès, anvan moun yo ap di konsa. konsa ke Mayle this, Mayle that. Dènyè, m pa, mwen m pa konnen, si m pale a Mayle 10, pou mwen, 5 fwa m pa pale avè l 6 fwa. Paske Mayle se pa yon moun kòmsi ki gen tan k ap chita pale avè w nan telefòn. Bon, Fedna tou se pa yon moun mwen ki gen tan mwen menm. M pa konnen, bon, kòm yo di Fedna ap fè fake paj, fè sesi, fè sela, kilè l fè li pran tan l nan fè bagay sa yo fè? Paske m pa wè Fedna se yon moun ki gen tan pou bagay sa yo non. Sa vle di moun sa yo se pa moun pale avè yo nan telefòn vrèman. Se tande pou wè moun wè k ap mete m nan zen yo konnen m pa renmen zen. Èske yo pa t voye w, èske yo pa t voye w pou te gen yon nonb abòne oubyen yon nonb followers sou Instagram pou yo te ka siyen w? Non. Ou pa t gon pre, ou pa t gon pre kontra? Ou pa t gon pre kontra nan men w? Ou pa t gon pre kontra? Non, m pa gen kontra. Non, m pa gen kontra avèk Mayle. Non, pre kontra, pre kontra. Non, ditou. M pa gen kontra avèk Mayle ditou. E Doti gen? Mayle se yon moun, imajine nou, nou youn pa gen kontra. E sa n al fè? N al fè, n al fè cheve nou? Dorothy gen kontra avèk lòt moun. Dorothy gen kontra avèk lòt moun, men nou pa gen kontra avèk Mayle. E lè n al achte cheve, lè n ale? Cheve n al achte? Non, li, nou jis penyen. Sa vle di sa ka rive ke li gon cheve la, nou jis penyen, bagay. Dayè Mayle Men nou vin penyen souvan. Mwen nou penyen, fè sesi, fè sela pou nou. Men nou penyen souvan kounye a. M tou men dèmyè dèfwa se dèfwa m achte cheve m tou, e pa tout tan, e pa tout tan Mayle ap ban m cheve, dèfwa m gen kòb mwen m achte cheve m tou. Banm di w yon pawòl, imajine w Dèmyèx, tifi an monte nan bagay li di ke m envieuse. Kòman moun envieuse Dèmyèx? Konbyen fwa m adrese l? Konbyen fwa m mande l prete? Konbyen fwa m di l konsa m gon ti pwoblèm fè tèl bagay pou mwen? Bon mwen m pa konn repete anyen sou rezo sosyo an la, men pou l di konbyen fwa m mande l prete. Lè yon moun envieuse, fòk moun nan wè w genyen, de tanzantan moun nan ap mande w prete, dèfwa l pa peye w, e lè sa w ap wè moun envieuse. Kòman m fè envieuse pandan se tan m poko janm adrese w depi lè m konnen w? M poko janm foure yon sandal ou nan pye m. M poko janm foure yon bagay ou nan pye m. On lè m sonje yo di m konsa ke wè tifi sa nou pap janm manje nan men l non. Bagay. Paske ou wè manman l, manman l se yon moun ki pa nan tenten avèk moun. Ou wè sa l ap pran l di w li devan l, devan w li fini. Li di w, ou wè Melou, l di m tèt ap tonbe la, m pap janm manje nan men Melou paske Melou gon mòd ou ofri l yon bagay l ap fè enteresant li pa bezwen. Ou konprann? Se konsa m ye. Se konsa m ye. Dayè, m pap di, m pap, m pa t zanmi Jenny Queen okòmansman. Jenny Queen pa kab di moun ke m te zanmi l. Mwen pa t zanmi Jenny Queen okòmansman. Paske imajine w m te konfòtab konsa, ke MK monte la vin demanti m, pandan m nan staff an, m ap ekri MK, m ap di l kilè gen tou, kilè gen casting pou m patisipe. M ap ekri Skinny PM, m ap mande kilè gen casting pou m patisipe. Paske ou pa respekte moun. Jenny Queen kòmanse respekte nou, se aprè zen, zen bagay la fèk sòti sou rezo sosyo, pa prèske gen yon moun ki kanpe avè l. La kòmsi l kòmanse ban nou respè a. Ou konprann? Paske ou wè, ou wè lè w nan zen se staff pou kanpe avè w avan lòt moun kanpe avè w. Se lè sa l kòmanse respekte staff li. Ok. Ou wè tout moun nan gwoup yo kap fè bòz pale yo, pa gon lè m monte nan gwoup la m konn di tenten. Sèl sa m konn di mwen menm, mwen konn di konsa nenpòt moun ki pibliye foto pitit mwen, m pap nan kaka m pap nan sesi. Imajine w, moun sou gwoup yo, m pa gen pwoblèm non yap fè moun pou mwen kounya. Epi lè yo te, lè, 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 lè kòmsi e Lovely te pibliye foto, e kòman ti pitit la te rele an, e pitit Jenny Queen nan, E m te, m te, m te, m t ap di yo konsa, men kisa, men kisa, men kisa, men kisa pou yo fè. M pale avèk tèl jij, li di konsa ke vini l ap fè yon rekèt pou yo pral anbasad amerikèn avèk li. Y ap di, yo p ap janm di ke m te di sa non. Jiskaprezan yo ka toujou demanti m. Yo ka toujou demanti m. Èske se ou te konn mennen Jenny ka ougan? M pa t konn mennen tifi an ka ougan non mwen menm. M pa t konn mennen tifi an ka ougan. Ban m di w yon pawòl Damièz. M pa t konnen Jenny te avèk Ricardo non mwen menm. An sa vle di m t ap konnen Jenny fè yon bagay m t ap rete m t ap kanpe sou rezo sosyo an kif kif dèyè l konsa. Mwen menm lè m rive an se nan Acteur Prod. M pa t janm konn Jenny te avèk Ricardo. M pa t konn sa paske m pa t menm konn Ricardo menm. M pa t konn Strong non mwen menm. M konn tande pale de Strong. M te konn toujou ap gade Strong, mwen te konn toujou ap gade Jezimèn, tout moun sa yo. M pa t konnen yo, m pa t konnen Jenny te avèk li. Lè kòmsi lè yap mnde sal non Jenny sou rezo a. Premye sa m di Jenny, m di Jenny fon live pou lave tèt ou. Vrèman vre Jenny monte l fon live li lave tèt li lap kriye. Li di konsa ke nap sal non yon jèn fi konsa, bagay sa yo. Ou konprann, map aplodi m di ya, m di pale. Men Jenny son moun ki emosyonèl. Dayè m toujou di l sa nan jès, m di ke ou emosyonèl twòp. Son moun ki emosyonèl. Se premye fwa Jenny fè live kote ke li fache devan m. Ou konprann? Ok, Melou. Paske chak lè m rive Thomas, Melou, ou mèt tande. Ban m di yon bagay. E Pou nou ka fini avèk dosye sa, e pou fè lapè, ou konprann ke ou menm ou chwazi di m renmen jès la, ou di ou pa gen voice wap mete deyò, ou pa gen anyen, ni screenshot M pa gen voice map mete deyò, m pa gen mesaj map mete deyò, Yeah, paske si m apresye sa. Mesaj m pral mete deyò, lap afekte 10 000 moun. Dayè, si kòmsi wè m mete kèk mesaj yo deyò dèmyè, sè ke wè m gen mesaj vre. Ok. M pap mete anyen deyò. Se sa, ou wè la, m tap pwouve moun yo kiyès ki kokorat la, m just pwouve yo l. M pap mete anyen deyò. M just pwouve kiyès ki kokorat la. Paske ou wè si w te gen respè pou mari w, ou konnen ke zen rezo sosyo, se zen kòmsi ki anglobe anpil moun. Ou wè si w te gen respè pou mari w, ou tap di kyèt, se yon pran twòp frap sou rezo sosyo an la, si m atake Melou, piga l mete yon bagay ki al afekte Strong. Ou pa tap janm fè l. Ok e Melou, M vrèman apresye sa. M renmen sa w di a ke ou pa chwazi mete anyen. Menm si pèp la ap di konsa se gen ou pa genyen, men sa pa fè anyen. Ou pa genyen. E m swete tou, e ke moun yo pa mete voice nan lari, ke moun ki ba w JS yo tou, chwazi antre tout sa n gen nan men yo pou. Definitivman, lè m ap just voye kote yo t ap, yo te di yo pral sal pitit mwen an, ou menm si w gon pitit, ou tande se entèl ki di l pral sal li, sa w ap di w ap fè avè l? Non, ou nan, m vin twouve wi. Mwen di l nan JS kareman. Mwen di l a mwen menm se 2 moun pou moun pa enmerde. Se manman m pitit mwen. Wè mwen depi moun enmède manman m pitit mwen kote m pap reyaji poutèt mwen map reyaji lè m fin reyaji map konnen m te reyaji. Ou konprann? E lè m fin reyaji map konnen ke m te reyaji. Depi yon moun enmède manman m pitit mwen. Imajine twa Dèmiyèg. Mwen pibliye yon bagay ki gen rapò avèk Lion Dèmiyèg TV. Mwen pibliye yon bagay ki gen rapò avèk Lion, kote ke epòk kòmsi yo te konn ap fè zen radòt, bagay, m ap m ap m ap m ap m ap fè gam, gam tou, bagay paske m te konn enmède Fedna a Lion anpil sa, je suis consciente. Mwen di nan bagay la ke, m di ah m bezwen yon bredjenn etcetera etcetera. Kisa lapolis pèdi nan bezwen bredjenn mwen pou demwazèl la monte pou l ap di konsa ke depi kilè lapolis te peye, o lapolis peye kounya, kote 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 limena pral jwenn kòb pou l okipe bredjenn? Sa lapolis pèdi nan pòs ke m te fè a? Kiyès ki di sa? Christique te di l 14 me di l al chache pòs 14 me l la. Sa vle di ou te. Mwen menm, m te kab jere nenpòt zen, m pa t janm monte sou rezo m vin di ke m se polisyè. M t ap jere nenpòt zen, m jere l tèktègèdèk. Gen de bagay ki fin fèt kòmsi m ka al nan travay la m bay prèv, m di a men tèl bagay yo di m fè yon ti koze pa nan tèl bagay, pa nan tèl bagay. M pa t janm konn monte sou rezo m ap di ke m se polisyè. Se lè m konnen kòmsi m prèske kòmsi pa kite e lè sa m resi pibliye yon foto avèk inifòm. Ebyen ok, banm diw Melou, e m swete sa fini la, sa fini ke janm diw la moun ki baw JS yo pa kontinye paske m pa kwè zen an merite rive la paske li ka gen lanmò ladann. Pou evite pwoblèm. Pap gen lanmò dèyè Fòm di sa pap gen lanmò paske mesaj ki pibliye yo se te bagay ki te pase 20 me 14 me 2020 yo ye. Lè sa, mande demwazèl la èske se sèl mwen menm ki te pale de sa m te di an. M te voye l nan yon voice avec beaucoup d'émotion, mande li kiyès ankò ki te pale de sa. Paske m sonje, m p ap nonmen non moun nan non, m ap montre w ke mwen menm m pa menm jan avè w. Lè kòmsi ti dam nan fèk nonmen non bagay lapolis lan, gon moun ki di konsa, Christie fin rive kounya, apa Christie ap kanpe anfas lapolis. M di ya, m di e madan bandi manzè ye. M di manzè pa ka pale avè m pou l ap nonmen non lapolis. M di lapolis gen revwa avèk sa ke mwen di l yo. E sa m di, m di sa m di la, kisa k gen rapò avèk lapolis ladan l? Ou konprann? Dayè kòman w fè konnen w pa inifòm? Melou, ban m esplike w yon bagay. Ou te nan, ou te nan sen Jenny, pa vre? Ou te, ou te nan, ou te, ou te konn jwe nan menm gwoup ansanm avè l. Ok. Evidaman. Yep. E gon ti bagay ki pase, e gen voice ki vle pran lari, sa, sa vle rive lwen, e ou menm tou, ou chwazi di ou pa gen anyen w ap mete deyò. Ok. E ke m pale, m ap pale avèk JS yo, e silvouplè JS yo. M pa, e pa pou anyen non, ou wè se pou Jenny m t ap mete tout deyò, paske m konnen ke gon twazyèm moun, gon katriyèm moun, gon senkyèm moun ki ka afekte. Ok. M ap, bon m fon ti. Gen plizyè moun ki ka afekte. Ok, ban m fon ti. Silvouplè, silvouplè tout e e e e e e silvouplè JS moun ki genyen voice e Melou nan men yo ki di yap mete yo nan lari e fon kanpe e fon kanpe pou evite pwoblèm paske si Melou chwazi di li menm li pap lage nan lari el pap voye bay moun e m espere nap konprann e. Se kòmsi m pral.